avèk anpil plèzi n ap salye w aprèmidi an e nan kad maraton direksyon depatmantal ministè jenès spò ak aksyon sivik Nòdès t ap reyalize. Ou te pami atlèt ki t ap patisipe nan maraton an, ou soti twazyèm, di nou non, se avèk ki santiman ou t ap patisipe, twazyèm plas la kisa l vle di pou ou egzakteman? Non pa m se Gérard Flamand Félix e sa fè plizyè fwa m patisipe nan maraton, m dezyèm men m pa janm premye. Sa se m kontan jodi a paske m premye atè. M santi m byen jodi a paske m premye atè. Nou gade pandan pakou an, pou anpil moun yo panse ke w t ap bay vag pa rapò a distans ke w te genyen avèk premye avèk dezyèm nan. E kisa k te motivasyon w pandan pakou an pou rive twazyèm? Sa k fè m te plis ankouraje, paske m abitye patisipe ladan l, men m te toujou vin pa premye, men sa pa bon paske m twazyèm. On mesaj pou direksyon depatmantal MJC ak Nòdès, pou tout jèn k ap gade w la, kisa l ap ye? M ta renmen direksyon depatmantal spò a mete plis aktivite pou m ka toujou patisipe nan spò a. Vwala, n sot koute yonn aprè lòt Melky Vincent, Frensley Vincent avèk Cherenfant, yo menm ki se 3 pami gayan, Angelo Cherenfant, 3 gayan ki sòti nan maraton sila. Tousuit aprè mach lan, direktè depatmantal ministè jenès spò nan depatman Nòdès lan, Mèt Wilkens Joseph, akonpaye plizyè pèsonèl nan direksyon an, yo te reyini avèk atlèt yo, gayan yo an patikilye nan direksyon depatmantal spò an pou kapab, ebyen, remèt yo meday ak anvlòp ki te genyen pou kapab remèt yo nan okazyon an. Ebyen, premye a resevwa yon anvlòp 20 mil goud, dezyèm nan resevwa 15 mil goud, epi twazyèm nan li menm resevwa 10 mil goud. Ann envite w swiv kòman sa te ye nan direksyon depatmantal spò Nòdès lan nan kad, ebyen, kloti, ebyen, gwo maraton sila. Nan non Ministè de la Jeunesse, des Sports et de l'Action Civique, nan non minis nou ki se Djouma Pythagore, nan non tout kabinè MJSAC la, nan non tout ekip direksyon MJSAC Nòdès la, nou felisite w. Mesye Victor, jodi a se yon plezi pou nou pou nou medaye w paske w fè pati de chanpyon yo nan maraton ke direksyon depatmantal MJSAC Nòdès la t ap òganize nan jounen ki 15 la, ki raple nou jounen nasyonal aktivite fizik ak espò. E donk, nou di w felisitasyon nan non minis Dumas, nan non tout kabinè ministeryèl la, nan non tout direksyon depatmantal Nòdès MJSAC la, n ap remèt ou anvlòp sa a e n ap medaye w paske w mérite. Bonjou, felisitasyon pou zèv ke ou mèt. Mèsi pou patisipasyon nan aktivite nou. Jodi a ou twazyèm, nou espere pou al davantaj pou premye. Sa fè nou anpil plezi e nou konte sou ou. Nan non ministè a an patikilye, an jeneral, e nan non direksyon an patikilye, nan non tout ekip la ansanm, nou di w mèsi, e n ap mande felisitasyon. E n ap konte sou ou pou epi Nou felisite w atravè patisipasyon w nan aktivite a e nou chwazi medaye w nan non minis Pythagore e nan non kabinè ministeryèl la, nan non tout kad direksyon MJSAC la, nou chwazi medaye w pou make la diferans paske ou se linik fi ki patisipe nan aktivite a. Mèsi. Vwala, se konsa, ebyen, anbyans lan te ye nan direksyon depatmantal Nòdès, Ministè Jenès Spò ak Aksyon Sivik, ki twouve l nan vil Fò Libète, nan okazyon kote, ebyen, nou kapab di, direksyon depatmantal la non sèlman t ap remèt pri, prim yo, men n ap di direktè eksprime kontantman l pou reyisit kokennchenn aktivite sila. N ap kite dosye spò pou n kapab pran direksyon prizon sivil 1 Fòlibète a, pandan n ap salye tout prizonye ki twouve yo fèmen nan prizon sivil sila. Ebyen nou pral pote bòn nouvèl pou yo menm nan sa ki gen pou wè avèk efò ki ap fèt pou kapab chanje kondisyon ebyen prizonye yo ki twouve yo fèmen nan prizon sivil 1 Fò Libète an. Ebyen nou pral pataje enfòmasyon sila avèk ou ki genyen ebyen pou wè avèk byennèt prizonye yo. Ebyen nou kapab di mèt Gaston Etienne ki se avoka nan bawo Fòlibète an ak madanm li, madam Michelle Adrien Etienne, yo siyen yon pwotokòl dakò yè lendi 15 jen 2026 lan ak responsab prizon sivil 1 Fòlibète a, enspektè Fabois Félix. Pwotokòl dakò sila ki siyen kèk mwa aprè madam Michelle Adrien, ki se madanm batonye Konsèy lòd avoka yo nan jiridiksyon Fòlibète an, te sot pase anviwon 8 mwa an detansyon nan prizon sivil sila. Ebyen, Batonye Konsèy Lòd Avoka yo nan jiridiksyon Fòlibète an Mèt Gaston Etienne di li enpòtan pou prizonye yo viv tankou moun epi li mande otorite jidisyè yo pou respekte delè detansyon yo jan lalwa mande sa. Nan pwotokòl sila, Mèt Gaston Etienne ak Madam Michelle Adrien Etienne fè prizon sivil 1 Fòlibète an kado 12 pano solè, yon invètè 12 kilowat, 2 batri lityòm a 25 kilowat, 9 ekstratè pou 9 selil yo, 9 vantilatè ak 8 televizè. N ap envite w koute eksplikasyon Mèt Gaston Etienne ki te nan mikwo Radyo Gama FM. Prizon sivil Fò Libète nan sant de detansyon prevantiv la ki anndan vil Fò Libète. Nou vini pou nou remèt de fason ofisyèl yon pwotokòl ke n ap siyen ansanm avèk prizon an pou administrasyon yon sistèm de enèji fotovoltayik, enèji solè ke nou bay, ki gen ladan 24 pano avèk 2 batri 25 kilo pou 50 kilo, avèk yon inverter ki genyen kapasite de 12 kilo. Genyen tou les extracteurs d'air pou rale lè cho ki genyen an, ki o nonb de 9. Nou genyen 9 televizyon tou, 9 vantilatè ke nou enstale la. Alò, de fason ofisyèl, nou vin remèt prizon an, men sa se pwotokòl dakò la ke nou siyen, e pou nou remèt prizon an pou l kapab fonksyone, pou rann lavi moun ki anndan prizon yo amelyore. Se inisyativ Bawo Fò Libète, kòm nou konnen w se nimewo 1 o nivo bawo a, oubyen se inisyativ yon òganizasyon w ap dirije? Non, sa se inisyativ prive e pèsonèl. Sètadi se mwen menm, madanm mwen, ki te nan prizon an, ki viv prizon an, ki, e mwen menm tou antanke batonye, m toujou vizite prizon an, m wè nesesite yo ki genyen an, nou fè yon don a prizon sivil la de 50 kilowat d'énergie. Men, pwojè yo p ap rete la, paske nou genyen kesyon twalèt yo tou, fò nou entèvni nan yo. Nou gen enstalasyon yon sistèm d'addiction d'eau potable e ke nou genyen pou nou fè yon pui tibilè, sètadi yon pui, sa nou rele pui atezyen an. Nou genyen pou nou enstale yon ponp sibmèsib sou li tou. E nou gen pou nou enstale tou yon filtre ki pou pèmèt ke dlo a filtre pou dlo a soti yon fason potab la. Ou menm kòm moun ki toujou ap goumen, k ap konbat detansyon prevantiv pwolonje a, chak lè w gen chans vizite prizon an, sa w di tèt ou, batonye? Bon, premye choz la, se mea culpa pou nou fè, nou koupab, nou koupab, nou koupab. Fò nou di l, paske antanke Ayisyen, antanke sitwayen, nou manke aji pou fè kesyon de detansyon prevantiv pwolonje a fini. Paske fòk nou goumen nan sistèm nan pou genyen de jijman ki fèt a tan. Fò nou goumen ki genyen de rekizitwa ke ministè piblik la bay a tan. Fò nou goumen ke lè gen swa kominike ki bay pou pakè a reyaji. Fò nou goumen pou jij enstriksyon yo respekte delè denstriksyon yo. Paske enstriksyon an pa ka ale odela de 4 mwa. 3 mwa se maksimòm nan pou detansyon prevantiv la, pou jij denstriksyon an li menm li ta rann òdonans li. Nou di ankò, fò ke dwayen yo pran responsablite yo pou yo òganize dè seyans dasiz kriminèl. Seyans koreksyonèl yo fòk yo fèt. Nou di ankò fò jij yo vin nan biwo a tan. Biwo kòmanse de 8 è a 4 è. Sa vle di, e se pa jou jij la chwazi pou l vini. Ou pa ka di m se jij m ap vini lendi, m ap vini mèkredi, epi m ap vini vandredi. E lalwa fè jij yo e tout moun fè yo obligasyon pou yo dòmi nan depatman kote yo afekte yo a. Ou pa ka a 3 zè, w ap vini a 2 zè, 3 zè, 1 è, ou pete kouri anvan 4 è w ale. Se ke fò ke ni mwen menm, ni ou menm, nou tout ki nan chèn penal la, fòk nou pran responsabilite nou pou nou fè ke bagay yo fèt a tan. E konsa, n ap diminye sa k rele detansyon prevantiv la. CSPJ gen mo l pou l di nan sa. DAJ gen mo l pou l di nan sa, pou fè ke tribinal yo fonksyonèl reyèlman e ke jij yo ke yo afekte a tribinal yo, ke yo prezan nan lè e jij la pa ka ap chwazi ki jou pou l vini. Pa rapò a konsta yo, batonye, konsta yo lamantab, yo kritikan, e jan prizonye ap viv la, li pa bon. Dayè gen de moun ki gen de 5 an, 10 an ki poko janm jije. Si w ta gen yon mesaj pou otorite jidisyè o pi wo nivo a, kisa l ta ye? Se, il y a urgence, se selerite. La célérité, sètadi fè dosye yo mache, fè yo aktive dosye yo pou yo mache. Vwala, n sot koute deklarasyon mèt Gaston Etienne, li menm ki se batonye konsèy lòd avoka yo nan jiridiksyon Fò Libète a. N ap souliye li menm avèk madanm ni ki bay yon lo ekipman ebyen nan prizon sivil Fò Libète nan kad yon pwotokòl akò e jan batonye an t ap di l lan ebyen yo pwomèt pou kapab kontinye avèk entèvansyon yo tankou Yo panse mete yon pwi atezyen lòt bò an e yon aparèy ki pou trete dlo an k ap pèmèt ebyen prizonye yo viv nan lòt kondisyon pliske sa pa vle di lè yon moun nan prizon lavi l fini pou sa, lè yon moun nan prizon l pa dwe genyen bon kondisyon pou viv, sa nou kapab di ki kontrè avèk reyalite a nan peyi Dayiti. 9 è 20 minit, n ap obsève yon kout poz, letan pou n al fè koudèy lan nan enfòmasyon alechèl entènasyonal, nasyonal pou n kapab mete yon bout nan dezyèm sòti jounal Vire Won pou semèn nan. 9 è 21 minit 25 segond nan tout òlòj 99.7 lan Radyo Gama FM. W ap swiv dezyèm sòti jounal Vire Won pou semèn nan, yon jounal chak maten ki fè w konnen ki sa k kenbe aktyalite a nan depatman Nòdès lan alechèl nasyonal ak entènasyonal. Nou pral rapousuiv avèk enfòmasyon yo alechèl nasyonal pou n kapab pote pou ou dispozitif ministè enteryè ak kolektivite teritoryal, ebyen yo menm yo fikse pou ajan piblik yo kapab vwayaje nan peyi an. Ministè enteryè ak kolektivite teritoryal lanse yon raple avèk ebyen moun ki ebyen manifeste e pou kapab ebyen egzèse pwofesyon ajan vwayaj yo menm yo dwe enperativman ebyen konfòme yo avèk dispozisyon legal ki te an aplikasyon avèk. Pou yo kapab, avan w antame aktivite sila a. Nan yon nòt enfòmasyon ki pibliye nan dat 22 me 2026 lan, ministè a presize ansanm kondisyon administrativ, fiskal e jidisyè kot ki dwe reponn avèk postile w pou kapab jwenn otorizasyon ofisyèl pou egzèse ebyen yon seri aktivite nan peyi an. Demach sila ki vize ankadre avantaj sektè ajans vwayaj lan epi garanti respè nòm ki etabli pa Leta ayisyen. Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal atire atansyon sou lefèt ke eksplwatasyon ajans vwayaj yo san otorizasyon, sa ki parèt ki yon enfraksyon pasiv de sanksyon ki prevwa pa lejislasyon ayisyèn nan. Atravè mizopwen sila, otorite yo menm yo panse lite kont pratik iregilyè sila epi pwomouvwa yon anviwònman ki gen plis transparans avèk sekirite pou moun ki ap itilize jan de sèvis vwayaj sila yo. Ministè a li menm li envite an konsekans tout moun konsène pou kapab konsilte avèk yon atansyon trè soutni nòt enfòmasyon sila ki pote yon lis konplè sou pyès ki egzije avan w kapab soumèt demand otorizasyon yo. Pwosedi sila ki souliye li parèt youn nan etap ki enkontounab pou kapab egzèse pwofesyon ajans vwayaj nan peyi Dayiti. Nan rapèl sila, ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal ebyen reyafime volonte li pou kapab veye aplikasyon dispozisyon reglemantè sila ki ka òganize sektè an pandan li ankouraje operatè yo pou yo kapab adopte yon demach ki konfòm avèk demach administrasyon piblik la nan peyi Dayiti. Enfòmasyon yo toujou pa bò lakay nou ann Ayiti. Lòt enfòmasyon nou pral gade avèk ou nan yon korespondans ki adrese bay anbasadè ak chèf misyon diplomatik ki akredite nan peyi Dayiti, fòs politik opozisyon avèk plizyè aktè nan sosyete sivil la eksprime ebyen preokipasyon yo pa rapò a agravasyon kriz enstitisyonèl, sekiritè, imanitè peyi a ap travèse. Yo denonse tou sa yo kapab rele kòm yon jesyon entènasyonal ki privilejye ebyen yon sòti kriz atifisyèl ki nan detriman souverènte nasyonal la epi yo lanse yon apèl bay yon priz an kont avèk yon desizyon pi sevè nan aspirasyon pèp ayisyen nan sitiyasyon difisil ki twouve l jounen jodi a. Nan kopi sila, nou kapab pote pou ou nan atansyon ebyen moun ki gen pou wè avèk sa n kapab rele kò diplomatik ak konsilè a nan peyi Dayiti, yo mande pou kapab ebyen non sèlman ebyen revize desizyon yo swa pou kapab òganize eleksyon avèk kalite moun ki pral gen pou kapab dirije peyi a e nan jou k ap vini la yo. 9 è 25 minit, dènye fòs n ap gade o nivo nasyonal avan n al mete valiz nou alechèl entènasyonal, platfòm òganizasyon Wozo Ini anonse ebyen pa vwa ofisyèl yo, yo remèt bay ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal Paul Antoine Bien-Aimé rezolisyon ki soti nan konsiltasyon sitwayèn ki òganize sou avni avèk mèri e sou avni ebyen mèri Wozo an. Dokiman sila ki ta pral transmèt 8 jen 2026 la nan kad demach ki vize ranplase konsèy minisipal demisyonè a. Inisyativ sila ki enskri nan yon pwosesis konsètasyon ki lanse pa platfòm nan, nan lide pou kapab pèmèt sitwayen yo patisipe nan refleksyon sou ebyen fiti administrasyon minisipal la. Sa ta pral rive kote ke komin nan li menm li ap konfwonte avèk yon ansanm de konsekans demisyon ebyen majistra prensipal la, yon sitiyasyon ki aksantye sou entèwogasyon gouvènans lokal nan peyi a. Daprè Roseau Ini, konsiltasyon ta pral mobilize plizyè konpozant nan sosyete sivil lan, e sosyete sivil rozalyèn nan, notaman reprezantan sektè peyizan, òganizasyon relijyez, asosyasyon jèn yo ak notab avèk diferan aktè kominotè yo. Echanj yo ta pral pote sou pwofil ki mye plase pou kapab asire tranzisyon minisipal lan epi akonpaye komin nan vè pwochèn echeyans elektoral yo. Platfòm nan raple ke demach sila fè swit avèk yon mizangad ki te adrese 5 me pase a bay Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé. 9 è 27 minit, rapidman, enfòmasyon yo alechèl entènasyonal, nou pral depoze valiz nou nan peyi etwale an, Lèzetazini. Yon bonbadye B-52 Stratofortress, ebyen nan l'USR li menm ta pral kraze yè lendi 15 jen 2026 la, aprè l ta pral dekole nan baz ayeryèn Edwards Air Force Base nan dezè Mojave ki twouve l an Kalifòni. Aksidan sila ta pral fèt vè 11 è 20 nan lè lokal Lèzetazini, aparèy sila ki ta pral li ta pral gen pou kapab fè yon misyon esè woutin pandan l ta pral kraze, ebyen aprè l ta pral kite pis lan. Vincent. Selon otorite militè yo, 8 moun ki te twouve yo ebyen abò avyon militè sila, ebyen yo menm premyè endikasyon yo ta pral panse ke aksidan sa ta pral fèt kote ke pat gen okenn moun ki te soti nan aksidan sila. Enfòmasyon yo toujou alechèl entènasyonal, ebyen nou kapab fè konnen se te yon moman espesyal lè jwè iranyen yo t ap rive nan Los Angeles dimanch 14 jen 2026 lan. Anplis de sekirite depi nan ayewopò an, otèl kote yo te desann nan te barikade. Depi nan rive seleksyon an tou, te gen gwoup moun ki t ap manifeste nan rantre otèl lan ki se ebyen Manhattan Beach ak devan stad kote yo t ap jwe an. Drapo Iran an nan men yo pou kritike jwè yo ki selon yo menm pa reprezante pèp iranyen an, men pito rejim an plas lan. Dayè rejim an plas lan. Patisipasyon ekip Iran nan Mondyal 2026 lan rive nan yon moman kote gen gwo tansyon ant 2 peyi yo menm si gen yon akò de pè k ap pale malgre tout ebyen pasyon sa yo Iran jwe yon bèl match li fè 2 2 ak Nouvèl Zeland pou premye sòti li nan konpetisyon an Mondyal 2026 lan. N ap rapousuiv toujou avèk enfòmasyon yo alechèl entènasyonal pou n gade sa gen pou wè toujou malgre antant ki jwenn ebyen sou lobedyans e peyi Pakistan, ebyen nou kapab di pou ta gen yon kanpe ebyen sou kesyon gè ki genyen ant Iran avèk Lèzetazini, ebyen malgre sa nou kapab di toujou genyen dout lakay ebyen sitwayen iranyen yo pa rapò a pozisyon Lèzetazini genyen sa ki kite ebyen anpil ebyen pòt louvri nan kad deba yo bò kote ebyen plizyè ebyen gwo peyi nan mond lan ki ap poze tèt yo kesyon èske reyèlman ebyen nou kapab di Lèzetazini pral aksepte pou kapab ebyen tolere oubyen bese e sese de fe yo jan sa mande nan akò ki te siyen an. 9 è 29 minit 45 segond, se lè n ap pran konje de ou nan kad dezyèm sòti jounal Viron pou semèn nan. Mèsi pou ekout ou ak fidelite w. Nou salye tout ekip spòtiv lan, tèl 5 NC pandan n gen Mèsi Judson Michel ki te pote pou nou previzyon meteyowolojik jounen an sou 14 komin depatman Nòdès lan ak vil Kap Ayisyen. Bon madi, bon lajounen tout moun. Rete branche Radyo Gama FM pou swit pwogramasyon l. Nou salye tout moun nan komin Feye puiske jodi an se jou bese leve nan komin sila. Bon madi, bon lajounen tout moun. Cheno Rosnon pa mwen, mwen renmen nou tout. Rete branche Radyo Gama FM pou swit pwogramasyon l puiske apati de 3 zè ebyen seksyon spòtiv lan pral reponn prezan pou kontinye ebyen pote pou nou koup di mond 2026 lan ki ap dewoule nan peyi Lèzetazini, Kanada avèk Meksik. Radio Gama.